Bon, mezanmi tande m. Mesaj sa a m vle voye l pou pèp ayisyen k ap viv nan yon moman ki trè difisil. Pa gen pèsòn ki fè yon lòt panse. Tout nèt se menm panse a. M vle nou tande m e pran atansyon pou nou tande mesaj sa a. Mwen vle di nou, Ayisyen pa gen plizyè nasyon k ap viv. Ayiti s on sèl nasyon. Nou tout se menm Ayisyen an nou ye. Ayiti viv pou Ayisyen, li pa viv pou blan, li pa viv pou Ameriken, li pa viv pou pyès lòt nasyon, li sèlman viv pou Ayisyen. Men poukisa nou pa janm chanje? Poukisa nou youn pa wè nou nan move zeta nan peyi Ayiti? Tande byen, prete m zòrèy nou pou nou koute mesaj sa a k ap pase a. Mwen vle di nou sa, tout jounen Ayiti s on sèl pwoblèm, pwoblèm kidnapin, pwoblèm goumen Ayisyen ak Ayisyen parèy yo. Mwen menm, m se Ayisyen m ye. Ou menm, ou se Ayisyen w ye. Poukisa pou m kenbe w kòm Ayisyen, pou m ap foure kouto nan kòt ou, pou m ap mare w, m ap tiye w ak lamizè? Poukisa w se Ayisyen, m se Ayisyen? Ou gen de ponyèt, ou gen de pye, ou gen bouch, ou gen figi, menm jan avè m. Pou m wè se ou menm, se mwen menm ki menm jan avè w k ap tiye w, fè w pase mizè. Ayiti, pa janm gen yon moun k ap panse. Lè w byen gade, nèg la kidnape yon Ayisyen parèy li, li voye l mande pil lajan, lajan pa vini, n tiye l. Lajan vini, n tiye l. Nan tout lòt peyi, lè yon nèg gen yon gran chèf, li se yon gran chèf nan yon peyi, li toujou ap bat pou l gen yon valè nan peyi a, menm lè l ta mouri, pou non l ret dèyè, pou yo di nèg sa te tèl chèf nan tèl kote, nan tèl depatman nan yon peyi, men kisa l fè nan peyi a. Men non, ann Ayiti, lè nèg la chèf, li vle pou non l rete kòm yon dele, kòm yon bandi, pou non l rete kòm yon kriminèl ann Ayiti. Pa gen lòt peyi konsa. Lòt peyi yo nèg yo bat pou non yo rete yon istwa, di yo se yo ki te fè tèl bagay nan tèl zòn, se yo ki te fè bèl bati sa a, se yo ki kite batisman sa a. Ayiti pa gen sa. Ayiti vle. Mesye, m ap di nou yon pawòl. Desalin rete yon istwa. Kapwa Lamò rete yon istwa. Men nèg sa yo k rete yon istwa a, yo t ap goumen pou yo te defann Ayiti, men yo pa t ap goumen pou yo te kraze Ayiti. Nèg sa yo t ap goumen pou Ayiti te pran libète, men yo pa t ap goumen pou Ayiti te kraze, pou Ayiti te tonbe anba pye. Nou menm, Ayisyen, nan moman kounye a, nou pa panse. Nèg la goumen pou l chèf, depi l fin chèf, achte zam, lage nan geto, pou y ap imilye malere yo. Se pa konsa peyi a te dwa ye, mesye. M ap di nou sa, jodi a, Ayiti tèlman nan fè nwa, Ayiti tèlman pa gen yon limyè k ap klere Ayiti, tout sa k pa bon ann Ayiti yo, se yo menm ki gen pouvwa. Lè n ap gade, kite ou ta soti, ou ta di yon bèl, ou ekri yon bèl tèks mizik ak anpil lòt Ayisyen k ap viv yo, ki chantè yo, mwen m pa yon chantè. Lè nèg sa yo ekri yon bèl mizik, mizik sa ou pa jwenn li gen valè. Depi mizik la, se mizik vyolans li ye, se mizik rabòday li ye, se li k gen valè. Lè w ap byen gade, ann Ayiti, nèg ki gen chèn nan pye a, se li k gen valè. Sa chèn nan pye ka fè pou ou? Se poutèt sa m apresye Boss Bens anpil. Men pèsòn moun pa konprann kot Bòsbenn ap pale. Bòsbenn toujou fè yon mesay pase pou Ayiti chanje, pou Ayiti soti nan eta l ye a. Paske moun Ayiti yo, yo vle viv avèk yon, yo vle viv yon fason pou Ayiti toujou nan fè nwa. Lè w byen gade, nèg la soti yon mizik, li di men l ap fè 100. Woy, woy, men l ap fè 100. Ay, ay, men l ap fè 100. E mizik sa gen valè. Tout kote w pase, ou jwenn li nan tout radyo, nan tout kote. Ou tande l. Kite se yon mizik klasik ki soti pou pèp la jwenn gen yon klète, pou pèp la wè kote yo ye a pa bon, ou pap janm tande l. Lè w ap byen gade, e yon nèg depite, yon nèg senatè, li pa travay pou peyi a. Li pran peyi a, yo kite travay pou yo travay pou peyi a, y ap kraze peyi a pito. Mesye, nou pa wè nou pa gen valè devan pyès nasyon. Gade se.